Nou di Agolisa Gbadja nan lakou Kayako Sekrè Vodou. Kòman nou ye? Jodi a nou vin pale yon bèl ti pawòl ankò. Jodi a la, nou pral pale yon bèl ti koze. Ebyen, se yon rityèl nou pral montre w fè jou anivèsè w. Oke, jou fèt nesans ou, se pa yon jou pou betize avè l, se pa yon jou pou pran nenpòt jan de plezi ladan l. Pi gwo plezi ou ta dwe pran nan jou anivèsè ou, ebyen se yon rityèl kote ke ou pral rantre an kominikasyon, ou pral rantre an kontak avèk fòs kosmik yo, ok, se yon moman ke ou ta dwe kapte tout bon enèji k ap travèse nan moman sa a. Se pa moman pou w nan 2 3 4 fi ap fè threesome, se pa moman pou nan 2 3 4 gason, ok, se pa moman pou n ap fè banbi, deplase DJ, deplase sesi, deplase sela. Se yon moman ki trè espirityèl, se yon moman kote ke ou ta dwe konekte avèk lenèji divin, pou w konekte avèk sa n ta ka rele lenèji kreyatris, pou konekte avèk fòs ansestral ou, pou konekte avèk fòs kosmik yo. Ebyen, nou pral montre w kòman ou kapab fè sa, yon rityèl pou w kapte tout bon bagay ki gen nan jou sa, jou anivèsè w. Ok, men kòman ou pral fè. W ap achte yon kantite balèn ki koresponn a kantite laj ou. Alò, se balèn blanch, bouji blanch. Ok? Pa egzanp, si w pral gen 18 an, si w pral fete 18 lane, ebyen w ap bezwen 18 grenn balèn. Si w pral fete 44 lane, w ap bezwen 44 balèn. E konsa tou, si ou pa ta vle achte kantite balèn ki koresponn a kantite laj ou, ou ka jis achte 21 grenn balèn ki reprezante 21 nanchon an. Ou achte 21 grenn balèn, epi ou gen sèl fen, ou achte sèl fen, ou pral trase yon sèk avèk sèl fen sa a. Lè w fin trase sèk la sèl fen an, w ap tache 21 grenn balèn yo oubyen kantite balèn ki koresponn a kantite laj ou, w ap pozisyone yo sou sèk la nan fòm kote yon egi mont ap vire a, nan sans egi mont lan, w ap pozisyone balèn yo. Apre sa, ou pral rantre nan sèk la ak pye goch ou. Lè w antre anndan sèk la, ou limen balèn yo kounye a. Ok? Ou limen balèn yo nan menm sans mwen te di w la. W ap rantre ak pye goch ou nan sèk la, e lè w fin antre, ou pral limen balèn yo nan menm sans lan. Nan sans ke jan legi mont la ap tourne a. Lè w fin limen balèn yo, ou pral fè demann ou. Fè, di pawòl ou. Konvenableman, di pawòl ou. E lè w fin di pawòl ou, kounye a w ap soti nan sèk la ankò ak pye goch. Men se kòmsi se travèse ou travèse sèk la, ou pa fè bak. Ak menm pye goch lan ou soti. Lè w soti, pran yon kivèt dlo. Fwote fèy bazilik. Fwote fèy lorye. Fwote fèy vèvenn. Epi ajoute yon ti poud jiwòf nan kivèt la. Melanje yo, fwote. Lè balèn yo fin etenn nèt, pran sèl ou te fè trase sèk la, ranmase yo, lage nan dlo a. Apre yon ti tan, ou mèt benyen fas solèy avèk dlo sa a. Sonje prezante 4 fasad kivèt dlo a. Epi kanpe fas solèy, benyen avèk dlo a. Epi chanje rad, mete lòt rad sou ou, pa siye kò w, kite kò w sèch. Epi pase jounen w konsa, an meditasyon. Epi w atire tout bon enèji ki genyen nan jou sa a. Epi ou pral antre nan yon nouvèl ane kote ke ou pral pase de pwosperite. Se la nou mete fen avèk emisyon jodi a. Nou bay randevou a yon lòt emisyon konsa. Sonje toujou. abòne ak chanèl la. Pataje videyo sa pou plis moun kapab konnen, pou plis moun kapab wè, pou plis moun kapab jwenn limyè. E si ou te renmen videyo sa, kite yon kòmantè, kite yon grenn like. Ayibobo pou nou.